Kòman nou ye tout moun? E jodi a ankò se zanmi pa w Fritznel atravè JFJ Création ki pote pou ou ebyen yon nouvèl k ap fè aktyalite depi fen semèn nan. Ebyen se kote ke yo depòte anviwon e 380 ayisyen o Meksik. Ayisyen sa yo se te ayisyen ki t ap viv nan diferan peyi nan e latino ameriken yo. Ebyen ladan yo e te genyen e timoun, te genyen fanm, te genyen gason, jèn kou granmoun. Ebyen e nan fen semèn sa la, moun sa yo te twouve yo nan peyi ebyen Meksik, kote ke nou konnen aktyalite an, se a pye anpil moun ale, konsa tou genyen ki te pran avyon. Ebyen zanmi m, moun sa yo te rive Meksik, nou konnen kòman bagay la ye, piske w antre ilegal, ebyen ou genyen pou m kapab di kache, ou di mwens m pa konnen, jiskaske ou jwenn papye w. Ebyen dabitid kòman sa konn fèt dèyè a, se moun yo ki konn, kòman m te kapab di w, e tann imigrasyon pran yo, afen ke yo menm yo kapab jwenn e m kapab di w konsa, jwenn papye. Paske lè imigrasyon pran yo, yo konn, e, ebyen, pa, m ka di pa gras, yo konn e fè yon antant avèk moun sa yo, mennen yo nan, e, lè, bon, yo konn vin, apre yo lage yo, avan yo lage yo menm, yo konn mennen yo, ebyen, al regilarize, ebyen, sitiyasyon migratwa yo. Donk, e moun sa yo konn vin jwenn papye tanporè pou yo fonksyone lib nan peyi a. Ebyen, e jodi, e jou ki te e samdi, ebyen, te genyen e yon dezòd ki te pete. Ebyen, dezòd sa a te pete kote ke yo te tiye, yo te tiye yon moun e yo te mete dife nan e nan yon lokal. Ebyen, e te gen yon pakèt ayisyen ki te nan, ki te sou plas, te gen kèlke moun, ebyen, ki t ap, ki te vin gade, ebyen, sa k ap fèt, kòman bagay yo ap dewoule. Lapolis te debake, yo mete moun anba kòd, yo arete moun, yo mare moun. Se si ke yo pa pran tout moun, men yo pran yon pakèt moun ladan yo. Ebyen, se konsa, e yo vin arive di y ap depòte moun sa yo. Donk, te gen moun ki te sou plas, gen anpil moun ki sove e gen anpil moun ankò, alò, ki gentan Ayiti, ke yo depòte Ayiti, pa bliye, e lè yo pran w Meksik, yo p ap voye w, yo p ap voye w nan peyi ou te sòti a. Si w te sòti Irigwe, yo p ap voye w Irigwe. Si w te sòti Paragwe, yo p ap voye w Paragwe. Si w te sòti Ajantin, yo p ap voye w Ajantin. Y ap retounen w Ayiti. Ebyen, se sa ki koz gen yon pakèt moun ki te nan, e, nan kondisyon sa a, moun sa yo tounen nan peyi yo deja. Gen ki Ayiti, e la, nan moman ke m ap pale avè w la. E nou pral fè w tande kèlke voice avan menm n ap mande w abòne avèk e videyo, avèk chanèl la, dizon, n ap mande w abòne avèk chanèl la pou w pa pèdi anyen nan sa ke n ap genyen pou nou pataje e sou chanèl sa. Abòne, fè yon zanmi w abòne, fè yon fanmi w abòne, sitou ou menm ki gen moun k ap viv Chili, k ap viv e, k ap viv Ajantin, ebyen fè moun sa yo abòne. Abòne pou w ka konn tout sa k ap pase nan dènye tan. Nou konnen bagay yo di, bagay yo anpil, sitou pou imigran yo. Abòne avèk chanèl la. Pa bliye, pa neglije, fè yon moun abòne l, pataje videyo a pou l rive sou tout moun, pou yo pa fè neglijans, pou yo pa pran wout, pou yo pa vwayaje san ke yo pa bezwen. Ok, pou yo pa vwayaje ilegal, pou yo pa pran wout bwa, paske y ap depòte moun. Ann fè bagay yo, nou konnen bagay yo di, ann fè bagay yo avèk prensip, ann fè bagay yo avèk lòd e disiplin. Nou pral tande kèlke voice konpatriyòt nou k ap pale avèk pèn ak fristrasyon, sa k ap kriye, k ap di kòman sa te pase. Yo frè, yo depòte m wi frè, yo depòte m, se Ayiti m ye la papa, Ayiti m ye kolòn. E m panse n ap toujou, yon lè konsa nou ka rankontre, m swete ke w pridan paske imigrasyon ap fè yon ravaj baz. Pran de kolòn. Kòm ou ki gentan gen tout papye w, bòn chans. Men mwen menm m Ayiti kolòn. Yo fè nou fè 22 jou prizon baz. 22 jou san manje baz. Nou dòmi atè sou yon seri de moso katon menn nan imigrasyon. Men m panse ke nou Ayiti, paske yo voye 380 ayisyen tounen jodi a. M panse gon vwayaj k ap vini demen kanmenm, y ap voye rès moun yo vini paske tout timoun ki fèt Chili yo, yo dèyè. Yo pa t voye yo nan menm avyon avè nou, yo t ap bat pou yo voye yo Chili men yo pa kapab. Ayiti y ap vini kolòn. M pèdi tout kòb mwen nèt men se pa lafen dimond. M rive la pye atè baz, avè yon bout pantalon sou mwen, avè yon mayo, sèl sa m gen kòm byen baz. Ou konnen. Nou reziye nou. Swiv ou wè poko met nan tèt ou wap soti ankò non yo voye yon pakèt moun ayiti la ankò men yon pakèt moun yo voye ayiti 340 moun wap tandel wap tandel yo voye yo ale samdi poko pran chans tande baz poko pran chans poun vini semèn sa.